Mwen ta chante, mwen ta chante avè l. Sa n ap fè avè yo? Sa n ap fè avè yo? Sa di? Bon, wi, bon, m bay moun sa repons. Bon, lè m t ap vini an, m te kenbe w, m te pran 500 dola nan men w, m t al Meksik la. Menm pwent je m ou pa wè. Ou wont la. Epi gade blag w ap bay. Genlè bay ayisyen w ap pale ou menm ti Tout bon m ap pale. Ou gen kriz. Aben w ap mouri se konsa wi. Mouri m ka mouri, sa k ap tiye m. Ou manje lajan chanm w ap. Lè w se granmoun ou sipoze fè wòl granmoun ou wi. Ala depi w pa pran kòb la kontra nan men moun nan, li pa. Depi w pa fè wòl granmoun w ap toujou kale tèt ou antanke granmoun ti bòt wi. Piga e moun konnen an non. On fanm Okap. Indiana l ye? Non. Florida. Bon sa kada menm fout genyen li rete nan mouda moun Indiana. Ou wè moun moun Indiana e moun Indiana ki ti sina. Mezanmi kada poukisa w lage l konsa pitit. Ou wè e sèl mwen menm ki moun Indiana la ou wè m pa moun ki nan bagay moun pitit. Ou ta fè twò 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 twò. Chelda mon amour. Moun Indiana twò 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 sitirèz. Nou bezwen fè cheve pou al Indiana al fè cheve nan men Chelda. Mezanmi vwa m pa bon menm non. Yo pa fon manti, nou pa bezwen pran pou mwen anba live la, nou mèt kite yo pale, yo pa fon manti sou mwen. Wi Chelda m tande yo di fanm Indiana pa bon moun. Mwen pa menm konnen map di w lan wi. Fanm Indiana pa bon moun. Tande, se menm jan yo te konn di fanm Sendomeng pa bon moun. Pa gon kote fanm tèl kote pa bon moun, fanm tèl kote pa bon moun, tande. Bon fanm yo ap jwenn nou New Jersey. Piske yo konnen Indiana se la pou fanm, se la nou ka fè lajan, se la kòmsi, e pa nou ka fè lajan, se la kòmsi peyi an, tout moun ap degaje yo, fè konnen ke yo pa. Sa fè wè ap pale la m pa jwe, paske mwen menm m gentan di m pral rete Indiana. Li pa bon, li pa sesi, li pa sela. Afè ap di fanm Indiana sesi, fanm Indiana sela, e pa vre. E vre, fanm Indiana e ti sina yo ye, ni fanm, ni fanm Pompano Beach. Oh oh. E fanm Florida. Men kòman ti sina a kada esplike m sak ti sina. Fanm ti sina mwen m gon fanm Indiana m konnen la li konn dam mesye an gen mari men gen madanm li tout bagay li kite mesye an epi chak samdi dimanch mesye an dèyè dol bagay ti sina kap regle. Kòman kòman bagay la di? Ou tande on nèg ki marye Indiana la li gen madanm li bon dimanch avèk e samdi a dimanch sèlman l bay ti sina aprè sa lal dèyè lal kouche dèyè do fanm li. Emi depi l byen okipe l sa sa ye menm si l te bal. Ti sina li ye salòp li ye pou nou tou lè 2 ti sina. Sa pa ye. Kada pa fè m Kada mwen depi nèg la marye m pa gen pwoblèm non li marye bon yon sèl bagay bil jan bil madanm li ap peye san kè sote a depi bil mwen ap peye konsa m pa kè. Mezanmi ki zen sa. E chak samdi a dimanch li wè w kijan pou l peye bil ou an. Mwen menm m pa bezwen wè menm. Kòman pou l pa peye bil la? Bon se mèt pa janm wè l ap bil ou ap peye depi bil ou peye. Sa k fè l ka peye sa m bezwen pou l wè m fè. Bil ou peye wi kada. Ba nan kaka sa. Mwen mawon fanm ou konnen m gen fanm e samdi a dimanch mwen ou pa gen dwa pou mande m pou m peye bil ki pral peye. Ala de zen, ala frekan. M ka konprann ou nan ti mobil. Bon m ta bon m ta gen fanm m pap menm kite w nan ti mobil. On metro PCS m tap lage nan men w 35 dola pa mwa. Sa m bon regle mwen. Bòs, kòman w ye? Kado sa yo. Gon kote m te di w Indiana son peyi l ye. M di nou, nou toujou ap pale, nou toujou ap pale lèd de yon kote lè nou tande kote an moun ka degaje yo ladan. Dayè, Florida se pa yon kote pou yon moun ki fèk vin nan peyi ta rete ladan. Se pa paske m di l pa bon non, men li pa kòm, ou pa ka degaje w ladan vrèman. Kay chè ladan, travay pa vrèman peye. Si gon kote moun ka lage kò yo pou yo vin fè kòb, se Indiana l ye. Ok? Mwen, ki mele m y ap tire moun Indiana? Ki mele m fanm Indiana e bouzen? Ki mele m fanm Indiana sesi, fanm Indiana se? Depi se la m ka fè kòb, m pral ladan l pou m fè kòb. Men fanm Indiana bouzen vre wi. Epi gen kote k pa gen bouzen? Bon Florida e la bouzen rete? Sa w di m la? Oh oh. Ou pran moun nan fè tèt moun vire nan chak kote gon bouzen chak lè fini sa bouzen te ye si bouzen pat bon ou kwè manman nou tap ka leve nou. Ey retire dan w bò pye manman m. Mwen nan live kada a la nou sòti pou nou fè zen. Al fè zen nou yon lòt kote tande. Non, non, m serye. Mwen menm se bagay m konnen m ap di nou an. Si w al Indiana kounya la ou gen 5 dola Al fè zen nou yon lòt kote, pa nan live kada a. Yon moun bezwen ti filèt al nan inbox li al pale ansanm avè l. Bon yo pa gen manman w. Ou tande, gen fanm la m konnen Indiana, Depi. Ey Boston bon tou wi kada Boston bon tou. Eh eh Indiana la baz. Epi ok menm si yon moun te etazini yon moun te sendomeng li tap bal lajan sa sa genyen moun nan te vini li pa wè avèw. Bon kote m ye kote m ye etazini an la si m jwenn yon moun pou m manje lajan l map tounen manje lajan l ankò nèt tèt kale. Bon. Bon, depi nou renmen bèl fanm, e sanwont nou ye. Bon, depi m ap manje kòb nou, depi vini pou nou pa vin ban mwen. Depi nou ban mwen, m ap manje lajan nou. Apre sa, e gade n ap gade m sou entènèt la, m ap voye bouda m ploup, ploup, nou pa ka fè mwen anyen. M ap kale bouda m. Yo konprann yo fin fè gè 14 yo kada, yo bezwen moun ki fèk vini, vin anba vant yo, yo pa regle anyen nan peyi an, kounye a ou menm pou vini, pou vin pase ti granmoun ou ansanm avè. Depi nou ranse m ap manje lajan nou ankò. M wè nou pran live kada a pou nou. Bann fake paj. Y ap manje w tou, ou mèt prepare. Yo ka manje, yo manje moun Benè. Tou mache a 5 è anba mòn, tande. Yo ta manje m deja. Bon yo sou moun, yo toujou bezwen, yo toujou bezwen antre nan kòlèt moun. Depi yo wè yon moun yon kote ou parèt ou wè, ou wè tifi lèd ap voye bouda l. E fanm li pou l ye. Bann sou moun. An pou mouda yo renmen w? Na kite sou moun. Yo tou grangou, menm bil yo pa ka peye non chita okipe fanm. Poukisa w pa di non tou? Si w on lepè vin konsa. Kòman pou m di non? M te mande w, m te fouye men nan pòch ou, m te fouye men nan. M te fouye men nan konkou w pou m di non an. Men di non, ou gen, ou gentan konnen w pa bezwen non. Poukisa w manje lajan l? Poukisa w manje lajan l? Pou m di non, bon w pa fè wòl ou. Tifi lèd genlè renmen lajan. E pou m fè w peye kay ban mwen menm. E pou m fè w okipe m menm apre sa w pa wè m sou moun nan kòlèt la kite sòt. Men l pa bon tou non. Sa k pa bon an? Fò w fè wòl ou wi. Ou pa renmen ou pa renmen nèg lan pa manje lajan l baz. M p ap pale de nèg la non. An e fanm kap an e fanm? M pap kapab. Bann nan kòlèt. Men janm di w lan baz ou pa renmen moun nan pa manje lajan l. Kote kot sa ekri nan ki paj? Bon ou gentan konnen w pa renmen moun nan poukisa wap manje lajan l si lal fè w mal ou kaka wi. M te mande w bon ou pa mande yo. Mezanmi. Lè yo wè fanm lan bèl yo bezwen bay kòb. Lè yo wè fanm lan bèl ou pa bezwen mande yo non. E kòmsi son kriz. M pa kapab non senyè m nan. Yo kite bil yo isi pou yo peye chita voye lajan bay moun. Fwade a pral fini. Fwade a pral fini. Kote gen fwade menm kap vin ranse. Snipe, snipe. Lè fini ankò kada yo pa bezwen rekonèt ou non. Yo pa bezwen rekonèt ou ni an pent ni an penti non. Voye lajan ba ou lanvè landwat na kite sòt. Ti rès ki ret Sendomeng la epou yo fini avè nou. Epou yo fè nou bay menm kòb sèkèy la bann sou moun. Bann nan kòlèt. Men mwen mwen di sa ou on fanm ou pa renmen ou pa renmen nèg lan pa manje lajanl. E krèk. Gade bon gade moun bò kote w la di e krèk. Paske gon kote yo gon kote gon kote gon kote yo make yo make bay pa pran. Enbesil, e sòt ki bay enbesil. E banm diw ti filèt jan wap pale a li pap bon pou mwen paske mwen menm podyab mwen son vye malerèz m ye nèg yo avanse jem kale menm la bon m pap jwenn anyen. Ah ok Modeline, Modeline e lòt moun kap pale avèw lan. Tanpri silvouplè. Pa kite sòt. Yo chaje bil Modeline, yo chaje bil Etazini. Yo chaje bil Etazini pou yo peye. Yo pa vle peye bil yo. Yo kite ti fanmi yo nan mizè. Timoun, ann pale lòt bagay. Yo pa vle okipe ti fanmi yo. Chita okipe bèl fanm, lè fini lè yo pa wè avè yo, yo gen kriz. Bann langyèt manman nou. Epi lè ann pale lòt bagay pito paske ou konnen, ou konnen moun yo gentan panse mezanmi m ap joure tou. Gon moun ki di si bouda sa pete, si bouda sa pete, l ap pete nan ti bouda manman w. Bouda m san rete anba wi. Ok. Aben, aben ou menm ti filèt ou gentan wè kiyès, ou gentan sispèk kiyès kap pale, poukisa w pa al ekri l an prive? Pou m al ekri l an prive, l ta pri. Non, m ap annik voye foto ba ou kada pou pibliye l. Mwen menm, m pa fè zen. M wè kiyès, m ka wè kiyès, ou konn ap Alèz pou wè. Men pa gen moun sou entènèt lan konn manzè madivin. Non, menm fanmi l pa konnen. M fè fanmi l, m fè fanmi l. Mwen gen yon la ti filèt ou konn manzè, manzè marye baz li nan box tout medam yo. M konnen wi. Tout moun. Konn sak bèl nan istwa a, lè gen lè demi ex, demi ex di e e misye Gregory Pierre epi manzè vin reyalize Madivin ki te ap voye kòb ba li an se lakay mwen li tap dòmi ah manzè pete rèl. Kounya la mwen menm, kounya la la nap bare pòs mwen nap fèm pa jwenn. Wap jwenn e sanwont yo ye. yo pap ban mwen. E sanwont yo ye. Jan w pale la Modeline, sè Madivin vin ofri lajan prann. Li pa pranl non. Kòman pou pa kòman m pa prann nan. Kada m te boure nan bous, m boure men nan bous li. E si apre sa l mande w kreke? Kòman kada èske m li te ban nan yon kondisyon? Non, ou gentan konnen moun nan renmen fanm la Yap toujou mande w pou pa Wap toujou mande w wi pou pa bwè yo. Li mèt. E sa m ap di nou, li pa fè sans. Si nou konnen fanm nan renmen fanm, li vin ofri nou lajan. Pran, si w konnen w pa gen, ou pral bay aprè. Ou menm tou la, ou jwenn yon fanm ofri lajan, w pa pran. Kada ou jwenn yon fanm ap ba w kòb la, w pa pran. Pale dèyè gason. Mwen menm la, m pa, tankou la m jwenn yon masisi ap ofri m lajan. M gentan konnen genlè masisi li ye. M ap di, a, si konsa w ap ban mwen lajan, m p ap pran l, paske m gentan konnen m pa pral ouvè mouda m ba ou. Men ou menm si w konn fanm nan madivin, ou pran lajan nan men l, apre sa l mande w kreke. Kijan ou pa kreke avè l lan? Remèt li kòb li. E mèt kò k veye kò w, ou fin pran lajan moun nan, kounye a l mande w kreke ou pa vle kreke, ou pa t konnen l madivin. Nou pè, sa nou pè. Lè fini ou kwè m ap pase w nan betiz ankò. Ah bon, w ap mouri mal ti pitit. Mouri mal. Lè w mouri mal, ou konn kòman w mouri mal? Se lè w fouye men nan pòch moun. Se lè w fouye dyòl nan afè moun. Se lè w pran sa k pa pou ou. Lè w di w fouye dyòl nan afè moun, afè m ap pale la genlè. Genlè afè m ap pale la. M pa konprann. Ou di w ap mouri mal lè w fouye dyòl nan afè moun. M sispèk afè m ou ye. Men Kada ban m di w yon bagay. Ou wè mwen menm, m pa konn monte nan live. Kada boure bèk li nan afè moun. Wè mwen menm Kada, m toujou di sa. M di Kada, men Kada men lanmò l. Kada tonnè boule m. Gen bagay m wè w ap fè, gen moun m wè w ap atake sou entènèt la m konn di e mwen pou ta fè sa. Sa ta fè? Kada. Chawony santi sa w te ka fè. Kada, wè, sèl si pa gen, si pa gen sou tè a, si pa gen nan syèl la tonnè boule m oke. Men depi gen, depi tè a bay, syèl la bay Kada ou t ap peye m li chè. Ou pa vin fè m peye l, ban m yon dosye m lage. Gyèt marenn ou anndan santi, anndan pouri, anndan ble, anndan jòn, anndan vè, anndan mawon. Ou pa, m di w sa. Dosye pou ta manyen an, se dosye madivin m gentan bay li. Dayè m pa gen dosye ankò. M son fanm de, m pa marye, mari m mouri, m gentan pase nan timoun mwen gen 14 mwen gentan pase yon pakèt gè. Ou touye mari w, mari w mouri ou touye l. E yo sa yo di. Kòm si te konn pawòl la. E mwen k manje l menm wi, yo di e mwen k manje l, e mwen k manje l menm wi. Ou touye l, m touye l. M touye l menm. Apre sa Kada m t ap touye w. Ki bon? Ou mèt kanpe anndan vant manman w m t ap manje w Kada. Wè mwen menm, wè mwen menm ti filèd. Ti Filèd konbyen moun ou manje deja? Pa okipe chanèl la, banm pale avèl. Ti Filèd mwen menm. Ou genlè pa wè sa Kada, Kada se moun ki de, wè, depi m wè yon moun parèt yon ti men sou entènèt la, m di wouch langyèt, demen maten Kada ap vin a tout kò a. Kada se moun ki fouye chache nan bouda moun wi pou l anmègde moun. Pa konn kot misye gen jwenn kontak sa yo. M di yon moun sa e pa pou blag non, mwen menm. Mwen wè gon moun la k ap bay yon ti men la, M di kèt, lòt semèn nan Kada ap bay tout kò a. Moun sa pa pèsonaj. Kote pitit lan, kote ti dam nan, e pa l ale. Les Baby. Les Baby. Depi Kada ba yon ti, depi yon moun ba yon ti pwen. Les Baby pa renmen zen non, poutèt zen an wi l ale. Kada bay tout kò a. Mwen men kijan m ye e ti filèt mwen di yo sa mwen mèt minwi se zanmi m sa vle di m mache a nenpòt lè. Kada pa. Gad ou e e Jimmy Danger. Ou pa wè sak rive Jimmy Danger la? Ou vle di ou pa wè? E sak tiyem nan yo touye Jimmy Danger. Pa gen moun ki pale de li? Ou pa menm bezwen vin pale de sa ti filèt. Jimmy Danger pa mouri akoz de entènèt. Madanm Jimmy Danger konn kijan l mouri byen tande baz. Ah ok. E sa nou depi depi yon fi gen mari, depi yon fi gen mari l mouri e li k touye l. E sa nou fè sèlman. E pa sa m di non, silvouplè. Kounya w la ou vin fè pèp lan konnen madan Jimmy Danger k touye l. Sa w di la, e tout ou di e madanm li k touye l. Pote m sekou non jezi. Tout moun wi ki yo lage chay sa mwen menm papam mouri m pa konn kòman l fè mouri m tande yo di e bèlmèm nan k manjel manti wi Konsa yo ye. oh malerèz la pa konn anyen nan lanmò mesye Nonm mwen pou mwen m manjel m manjel sak te genyen. Wi nonm ou pou manje nonm. Sa vle di ti filèt depi lè mariw mouri ou tou madivin. Non, depi avan l potko mouri m te madivin cheri. Ou pat tande istwa ti Lèd la byen. Ey la belle. Ou tap tann ou antre America pou te afiche w baby. La belle fèmen dyòl santi w M afiche m depi kote m te ye a cheri. Sa vle di mari w te konn w nan fanm? Alèz. Ou fè threesome avèl? Alèz. Oh. E mari w se nèg mari w se nèg jakmèl? Non. Nèg kibò l ye? Nèg latibonit. Ah kèk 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 touye kaka ou konnen l pa li li wè 2 fanm devan l chawony lan mouri kèk Nèg kèk. Senma. An sa vle di depi lè w Ayiti wap fè threesome a mari w? Alèz. Ou te konn bay mari w dwèt? Wi. Ah ou mèt ale konnen wap radote. Mwen mete l bay mari dwèt gadon zen. Pa ka ri non. Non mwen mwen m pa m pa vle pale mwen mwen. Kada si yo ba yon gason dwèt li masisi? E pa de moun ki pa joure m la non, Jezi. Sa m fè moun yo. Depi son gason, depi son gason w ap konn fanm, fanm nan ba w dwèt la. Mesye. M te di nou gon lè n ap rayi. Men mwen menm bay dwèt deja, wi. Nou konn ap fè pòs nou renmen, m te di nou gon lè n ap rayi. Mennaj ou pandan l ap konyen avè w ba l dwèt? Wi. Li pa di anyen? Mwen jis ba l dwèt menm konsa. On nèg Petyonvil, on nèg Petyonvil ki fè sa, masisi sa, on nèg Petyonvil. Kounye a, ou kwè m pral bay non kote l ye, men kada kounye a si moun nan te, menm si moun nan pa la. Nèg Peguivil yo masisi, èske on nèg Petyonvil ou te bay dwèt lan? M pa ka dakò man, m pa kab di kote a. Non, se non, m serye, sa vle di w ap konyen misye pou foure dwèt nan mouda l li pa di anyen. M pa kwè m koupe la kisa m gen, m pa gen bwa nan kada. Gon aktè, gon aktè te fè sa wi. Gason m te ye, se sèks mwen m chanje. Gon aktè, gon aktè. Mwen Babile, mwen se yon gason m te ye wi, sèks mwen m chanje wi kada. Ah, m pa okipe w menm. Gon aktè yo fè sa wi, aktè an l ap konyen fanm nan, fanm nan ba l dwèt, li panse misye pral retire l. Ah, se lan misye gouye. Sa pa anyen non kada. Hein? Sa pa anyen. Mwen di nou bagay, se nou pran fè bagay pou yon pakèt bagay. Nan nan chanm ou ansanm avèk madanm ou oubyen avèk mari w. Mwen menm sèl sa m asepte yon fanm fè m. Si m sou vant ou, ou ka peze mouda m pou m ap foure bwa antre plis. Men depi w ban m tap, ou dekont kijan pou kijan pou w ap ban m dwèt lan. Bon ti tap peze ti bouda w, fè ti pla pla pla. Se madanm ou li ye, li ka fè w nenpòt bagay. Se yon bagay. Sa vle di la, ou vle di m si w gen mari w, epi mari w di w ouvè la fo zozo, w ap ouvè la fo zozo. Oh, e sa l anvi, e sa, e la l dous. M pa nan sa. E sa k fè l dous. On sèl fason, m pa gen pwoblèm pou on fanm pase bò mouda m. M ap konyen w, peze mouda m, antre sou m. M pa gen pwoblèm. Men tankou pou w ap ban m tap, kijan pou w ban m tap lan? E Kelly m ye pou w ap ban m tap lan? Hein? Kenbe de bwa l fon ti kriye. M pa kapab. M pa Kelly pou w ap ban m tap nan mouda, ki boulchèt sa? E si l fon ti griyen de bò a? De bò mouda m? Poukisa? Kijan pou l griyen nan? Pandan tonnè boule m ou pap di anyen. Non, pandan w ap di sa papa, gen fanm ki dous, li ka foure dwèt la ou pa di anyen vre. Ou pa janm konn. Tout bagay wi. Hein, imajine. Hein, imajine m ta nan chay mouda, m ta nan chay mouda Modeline. Se dwèt la ou pap menm konnen menm. M ta nan chay mouda Modeline epi l griyen tou mouda m. Nou panse m tap nève? Ou tap pran dwèt la ou pa menm konnen menm. Ou te ka menm pran de menm. Kijan, pou foure de dwèt nan mouda m? Wi, oh, ou te ka pran de wi, Kada. Kada, èske si yo fè zonyon pou ou w ap dakò? Si yon fanm ap souse mouda m? M pa kwè. Mwen, m te gen yon ti fi New York, manzè konn ap ban m ti bèf, li desann nan boul grenn mwen. M twouve l twò ba. Menm boul grenn nan m pa renmen gagay. M di rete nan tèt lan pito. Sa bon hein? Twò ba. Èske l pase lang li nan ti fil la? Ti fil ki anba boul grenn nan. Manzè New York, l ap souse zozo m epi l desann anba boul grenn mwen. M santi cheve manzè ap pase bò dèyè m. M santi kò m se tresayi, m di en en, moute bak. M pa renmen l. Li di menm pi ba m pa tèlman, m pa bezwen di w ale pa yon fanm ta ban m lang. Se kesyon sa e kesyon pou n poze Kelly One. Ki kesyon n ap poze m la? Ki bagay son sa? Bagay pou nou poze Kelly One. Ki bagay n ap poze m la? Zonyon, zonyon son bagay otomatik li ye pitit. Zonyon two otomatik. W ap fè zonyon pou yon gason. M pa gen pwoblèm fè zonyon depi moun nan pwòp. Bon yon sèl bagay m pa gen pwoblèm tout di yon gason depi m ba w zonyon m ap tou ba w dwèt. Li tou mache ansanm. Mwen m pa gen pwoblèm fè zonyon pou fanm men pou yon fanm ap fè zonyon pou mwen. Tou pase fòm tou ba w ti dwèt la. Sa vle di la si m fè zonyon, si m fè zonyon pou w fè zonyon pou mwen. Ti fil la. W ap kite l al nan ti fil la? Ki fil? Fil grenn mwen? Yo kwè m di w m pa renmen menm gagay m renmen fanm gagay w ap souse zozo m dat 7 tèt lan dat 7 m te renmen avèk yon jamaikèn li kite tèt lan m wè l ap pase lang nan po bwa m di en en ret nan tèt lan e tèt lan m ba w sa w fè di nan bagay. Sa rele zonyon tomat. Fil la, sa, fil la, sa ki anba boul grenn nan. Fil long. Non machè gad yon koze ou menm ou renmen nan fil lan? Non, m pa, mwen, m pa, m di w sa deja wi. Ou pa pran gason epi w sa w konn nan fil grenn. Oh oh, sa w di la? E ou menm Modeline, ou gagari boul grenn yo? Bagay sa m pa konnen, m pa konn souse. M pa konn souse, m pa konn fè anyen non. Manke fò. Tankou lè w fin fè mouda w, jan mouda w ye la, ou jwenn nèg ba w zonyon? Kòman pou nèg pa banm zonyon? Bon m pwòp tout sa pou nèg pa banm zonyon. Kòman w fè? Jan w wè bouda m gwo, bouda m lou a la cheri m pran zonyon, m renmen zonyon. Modeline, sa mande reflechi wi. Kounya lè nèg lan griyen tou. Oh wi, jan w wè bouda m ye a baby. Ou ka tou fè pitit moun yo wi. Non, e pa poutèt sant lan, non. Kòmsi, si nen, e sitou fèmen bouda w e pou fèmen nen l Ou konnen gon jan m pran zonyon, paske ou konnen, pitit, bouda m vin pran pwa. Gon jan m pran zonyon, pitit. Ou leve depi w anlè. Oh my God. Gon jan m pran l, pitit. Piga Iranswa pran sen non. Non, m serye wi, Kada, gon jan m pran l. Oh, oh. Sa vle di ou jwenn nèg New Jersey fè zonyon pou ou? Epi gon bagay yon moun ap panse, oh, m pa ka di, gen bagay m pa vle di nan live, papa. Si bouda sa pete nan bouch nèg sa ka grav vre, cheri. Cheri, bon m di w bouda pap pete paske bouda se yon bouda natirèl li ye, li pa fake, li pa silikon. Wi, yo panse se yon bouda grès vant mwen li ye, cheri. Yeah. Ok, li pa gen pou l pete, pou l pete la menm ditou, pa okipe w. Ey, mwen menm, m toujou di yo sa, pa gon bagay ki, menm ti bèf pa pi gou ke zonyon non. Zonyon sa se yon bagay apa l ye wi. Mwen gon pakèt moun depi yo pale de zonyon kè yo sote. Humm, si nou poko jwenn moun. Yo pè zonyon, m pa konn poukisa yo pè zonyon, mande m pa konn. Oh depi w fè zonyon an, m pap manje nan menm asyèt avè w. Gon bagay ke le pou moun, epi moun nan, mwen menm moun nan kòmanse zonyon depi nan pla pye m. E lè yap rale sòs zonyon. Nèg sa jwenn ti kras, pa gen ti kras bele epi m pwòp. E lè yap rale sòs la, yap fè l, yap rale dlo zonyon an. Wi epi e lè yap boure ti lang nan, ey banm di nou yon ti koze. E lè yap ba nou zonyon, wap pran zonyon an sèk pitit. Hein? Bouda swente tou. Pa gon bagay, lè lap pran zonyon an sèk. Mezanmi gade vwa m, mwen k bal dòmi map leve bonè. Pou nan pran zonyon an sèk san krache pitit, moun sa konn fèl, moun sa boure ti lang ni. Ti lang ni nan dèyè a pitit san kenbe, san kanpe. Ou wè nan fant, ou wè nan koulis bouda w pou l kòmanse pran nan koulis bouda w. Ou wè nan koulis lan. Pou l kòmanse pase lang nan koulis la pou l al nan ti sa ki, nan ti nen an. Aben si nou pran zonyon nan mouda, aben si nèg lan mande pou nou konyen nan mouda, n ap konyen nan mouda. Sa, bon m di w bagay, ki pwoblèm ki genyen nan konyen nan bouda? Kote w wè konyen nan bouda make? Kote w wè l make? Yo! Kote w wè l make pou konyen nan bouda se yon pwoblèm? Kote w wè sa make? Eske moun nan pap jwenn kaka sa e sa pou m ta renmen konnen. Kòman? Men lè, eske lè zozo ap soti a kaka, m toujou panse sa. Li soti a kaka w souse l, w peche. Yon ti bouda, ey, ey, pa vin vin fè m gen kè plen la tande. Ey di ti filèt, si mawa foure bwa nan mouda w l soti w ap souse l? Alèz. Sa pa son ti kochon m te mete nan live la. Map di w bagay Kada, map di w bagay. 2023 sot pase la, gade jan l kouri rapid. Men 2024 vini la, talè la l pral fini. Ou pa wè son bagay kap fè rapid pou yo touye nou lòt nan 24, 27, 30. Sa vle di si n pa kouri viv lavi nou la, kilè nap viv li? E sou, ah bon, ou fè krèy deja jan wap pale, ou pa ti. Ah, ou pa ta Liv dat m pa konn fè. Ou konn sa m ta renmen timoun? M ta renmen pou m ta renmen sa m pa bay pou m peye moun nan, pou m pran nenpòt 4 ou 5 fanm epi pou m mete avèk gason pou y ap fè krèy mwen m chita la kòm yon gwo bòs m ap gade. W ap gade, gade sèlman w t ap gade. Gade sèlman. Wè machè. M gade. Non serye wi. Ou t ap gade, gade sèlman. Gade Kada, gade. Ou pa t ap fè anyen. E m ap bwè ti gwòg mwen, siga m, wè m pa fimen pou m pa met siga nan bouch mwen. Ah ah. Bon li nan pase moun nan kaka kounya.